Ok, Oye Show, nou pral derape, nou pral derape. E nou konnen show sa, nou vann moun isi a la, nou se MTV nan moman la. Se pi gwo show week-end nan. E show sa, depi nou pale de yo, lemonn tande yo. E show sa, depi nou pale de nenpòt moun. E pa de gwo towo la ki sou speaker. Men se pa fòt mwen. Mesye, ouvè kò nou, fè lemonn wè nou, nou anba Oye Show, nou anba show Jimmy Danger a, e nou anba pi gwo show peyi a, e Jimmy Danger se MTV. M garanti nou, mesye. Chak vandredi, 20 000 dola rad sou mwen. E pa yon jwèt. E la m bat nèg yo. E chak vandredi m gon 20 000 dola rad sou mwen. M di nèg yo sa, moun sal pa fè show. Ni moun sal pa fè djaz, ni malere pa fè djaz. Mwen, yo rele m Jimmy Danger. E yo pa rele m Jimmy Danger pou granmèsi. Mwen menm, mesye, e pa de dosye, e pa de dosye lèzòm ap tann la. E pa de dosye m wè lèzòm voye ban mwen. Men mwen menm jounen jodi a la, m konn kijan m pral jere dosye sa yo. E m konn kijan m pral pale de dosye sa yo. Mwen m se yon viktim. Men avan m pale de dosye sa, ann vanse nan moun k ap peye bil cho sa. E pa bliye ou gen dechoukay ki se Shell Kreyòl. E pa bliye ou menm ki vle fè po bèl, ou menm tankou Dabens Chéri, ou menm ki vle fè tankou Maskwèdèk nan Miami, Maskwèdèk nan pase krèm. A di krèm nan kounya li, kòmsi krèm nan kounya te lontan. Nou ka kounya menm dread kounya, li pa difisil pou gen dread. Ou ka kite cheve w pouse jounen demen la epi two demen ou met dread ou nan tèt ou, moun pa ka di w anyen. Sa vle di se biznis lan la, tout bagay chanje. Gason pa pè pase krèm ankò, fanm pa pè pase krèm ankò, nèg pa pè mete dread nan tèt yo. Demen maten la, ou kite cheve w pouse pou lage dread ou. Paske tout bagay chanje. Bagay yo chanje, mesye. Avan m kòmanse, ban m fè 3 kout dyo. Nou konn cho sa? Nou konn Oye Show pa kòmanse san m fè 3 kout dyo. Ban m fè 3 kout dyo paske gen dosye m pral pale isi a. E m garanti nou, e pa de dosye m pral manyen, kite m fè 3 kout dyo. Rapid, rapid. M ap fè 3 kout dyo. Ti John, pitit gason mwen, apre show a la, m ap fè w kado 30 000 dola. M ap fè misye kado 30 000 dola. M pa nan fè djòlè. Apre show a la, m pral nan chanm 16 la, m fè Ti John kado 30 000 dola. Ke misye gaspiye l, li fè sa l vle avè l la nan moun. Ey, djòb pa misye. M ap fè 3 kout dyo. Ok. 3 kout dyo. Cho peyi a lage, e pa bliye dechoukay, e nou gen yon nouvo bagay ki fèk soti la, ki rele dechoukay ekstrèm. E pa bliye, ale sou Shell Kreyòl w ap jwenn li, e rele Shell Kreyòl, l ap ba w plis enfòmasyon. Mwen m gen enfòmasyon m pa tèlman konnen, men rele Shell Kreyòl, l ap ba w plis enfòmasyon. Rele Shell Kreyòl nan 8 68 623 28 14. Rele Shell Kreyòl Dechoukay, Shell Kreyòl Dechoukay nan MTV. Isi a se MTV. De m pale de ou, lemonn tande ou. Mesye pa djòlè n ka wè sa. Show sa se MTV. Show sa se BET. E pa vye BET moun sal, fatra k ap fimen rès siga moun non. An Ayiti, BET m ap vin pou ou talè konsa w mèt poze. Ni BET, ni Mazora, ni vye malerèz zèl vèt ki rele Jorana. Jorana m ap vin pou ou talè konsa cheri, ou mèt poze. Santans nou nan menm. Santans 3 moun, 3 enpav sa yo, moun sal sa yo nan men Jimmy Danger. La, ann ale rapid. E www pwen Lady Douce, Lady. Ah, yo la pi rèd. Ah, bon, poukisa yo renmen m konsa menm? E kòmsi, ann antre nan dosye, mwen ki la, li bonè toujou. Ann antre nan dosye Maestro Arly Larivière la. Mwen, m gen anpil Endyen, anpil Endyèn ki voye yo pou mwen. Men lè m gade, m gad videyo a, m gad videyo a, e mwen menm, gen de bagay m p ap mete sou konsyans mwen. Gen de bagay m p ap pran, m mete sou konsyans mwen. M al fè misye pèdi fanmi l, l ap sou konsyans Jimmy Danger. E gen bagay m p ap fè. Paske mwen ak misye n pa gen pwoblèm. M pa gen ni pwoblèm avèk ni Richie, ni Arly Larivière, ni Gazzman Couleur, ni Pipo, okenn nèg. Mwen m gen bay enfòmasyon. Men bagay ki rele bagay enfòmasyon familyal m pa ladann. Gen de kote m p ap rantre. Paske fanmi pa gade m. Bagay sa yo pa regade m. Wè si e detone a li te detone, M t ap kraze misye la, jounen jodi a la. Nou konn tanperaman cho sa, nou konnen m pa ranse avèk moun. Si a li te detone, oubyen timoun koral yo t ap gouye sou misye la, m t ap vin la, m denigre, m detripe misye. Men bagay k rele familyal, fanmi, lè madanm pral kite w, sou konsyans Jimmy Danger, mwen m pa fè l. Nou tout k ap fè sa, m pwouve nou mechan anpil. Nou tout gon fanmi tou. Nou tout gon, non sa fò n jere l. Mwen sa, m pa, tande byen. M p ap vin defann Ale Larivière. Men m p ap vin voye moute pou moun ka voye mwen. Wi, wi, tout moun ap voye l mwen. Tout moun panse m pral, non, sa m pa ka fè l. Sa m pa ladann. Dosye de, rantre nan vi familyal misye a m pa ladann. Si misye te fè yon lòt bagay, si Arly te gon lòt bagay m t ap antre ladann. Men dosye familyal m pa ladann. Dosye fanmi k ap jere la, misye pèdi madanm li sou konsyans mwen. M p ap vin fè la m fè moun plezi. Pou m fè views plezi. M fè vi m m ap fè views. Li p ap, kòmsi la vin pa fè, li p ap deranje m. Mwen m tou di nou sa, se yon gran nèg k ap fè yon show. Se yon rockstar k ap fè yon show. M p ap vin la vin denigre moun epi apre pou lèzòm kontan, epi mwen m pral mete misye nan pwoblèm. Pa bliye la, lemond ap gade m la. An m di nou sa klè. Isi a se MTV m ye. Lemond ap gade Oye Show. Pa bliye anpil moun gentan branche la, yo panse Jimmy Danger pral denigre Ale Larivière. M konnen anpil moun se pou sa yo branche la. M te ka fè l vre, men si te yon lòt bagay, si se ta timoun koral yo, yo te bare Ale, m t ap plen mouda misye. Men nou konnen m pa gen moun isi m pa frape. Nou konn tanperaman cho sa, pa gen bouda moun isi Jimmy Danger pa frape. Men lè w pran yon nèg familyal m pa ladann. M di nou sa klè. Endyen m yo, m renmen nou anpil, m gen anpil endyen, m gen anpil endyen ki voye enfòmasyon sa ban mwen. Videyo maestro a, m wè l, men m pa ka vin lage l la. A ki kè m? Paske mwen m pa bliye madanm mwen te mete m deyò. M konn doulè sa. M konn doulè lè w pran yon fanm. M konn doulè lè w avèk yon fanm ki te renmen w mete w deyò. Mwen madanm mwen te mete m deyò deja wi. Nan sans, e pa menm jan avèk Fefe non. Mwen, m te chwazi, m kite kay la paske m pa renmen fanm k ap jwe nan zòrèy mwen. M se grenn nèg ki dwòl. M kite kay la, epi madanm mwen mèg anpil wi. Lè m kite kay la frè m, lè m kite kay la, li di, èske m te mete w deyò? E ou k sòti wi. M te di w sòti, men m pa t mete w deyò non, m te voye rad ou deyò. M pral di w bagay byen nan fanm. Depi yon fanm ap di w deyò, li pa janm voye rad ou deyò, li pa mete w deyò. Sa, prensip sa, e prensip sa e papa m ki te ban mwen l. Depi yon fanm ap joure w, li di w, mete w deyò, mete w deyò. Depi w wè l pa janm voye rad ou deyò, li pa mete w deyò vre. La pou tout flannè k anba Oye Show k ap tande, nenpòt fanm k ap atake w, di w mete w deyò. Depi w wè l pran rad ou, li voye l deyò, pa soti. Lè m soti m kite kay la, papa m rele m, epòk sa papa m potko mouri, papa m di m ou kreten anpil. Depi fanm nan pa mete rad ou deyò, li pa mete w deyò non. Papa m joure m wi. Se la m pral di w la, papa m joure m. Misye di m ou pa pitit mwen. Ou kreten anpil. Depi fanm nan pa voye rad ou deyò, li pa mete w deyò. Sa vle di yo met Fefe deyò. Paske fanm nan voye rad Fefe deyò, fanm nan mete Fefe deyò. Men depi w wè fanm ap joure w, mete w deyò, ban m kay mwen. Li poko janm voye rad ou deyò, li pa mete w deyò. Pou tout nèg ki pa flannè k ap tande m tande sa. Pran leson. A e mwen k ap pale la. Yo rele m Jimmy Danger. Depi w wè fanm nan, depi w wè fanm nan pa voye rad ou deyò, li pa mete w deyò. Mwen k ap pale mesye. Depi w wè fanm nan pa pran rad ou, li di w, li pran tout rad ou, l al nan pandi w, li pran tout afè w, li voye deyò, li pa mete w deyò. Deyò y ap di w mete w deyò nan bouch. E fanm e bouch yo gen. Fanm se bouch yo gen. Tankou madanm mwen la, m te nan yon ti bat bouch avè l. M wè l al l achte kadna, li mete nan chanm 16 la, tankou chanm 16 e pou li l ye. Nan yon ti diskisyon madanm mwen la, li rale kadna l mete nan chanm 16 la wi, tankou chanm 16 e pou li. Sa mwen t ap di w la, mwen ak madanm mwen nan yon ti kont, la m gade madanm mwen antre, l al nan yon ti, l achte kadna l, li mete nan chanm 16. Sa vle di m pa gen pouvwa kò m ankò, m pa ka antre nan chanm 16 la. Kòmsi m gade m di chanm 16 la e pou li oubyen mwen? E la m moutre w, fanm, fanm se manman nou. Fanm se manman nou. Yo ka fè nou tout bagay, men se manman nou. Fanm se manman nou. Mwen menm a ki kè m t ap kanpe jounen jodi a la, m konn sikonstans, m pran ladann deja. Kounye a m pral kanpe la, m pral denigre Maestro Arly Larivière. Yon nèg ki fè yon pakèt bagay pou biznis mizik ayisyèn nan. Non la m pa nan dosye sa. Depi misye detone m ap plen mouda misye. Depi misye fè lòt bagay men la nan vi familyal misye m pa ladann. Sa vre nou mèt di Jimmy Danger monchè, nou ka di m gen kòb nan menm, men m pa gen kòb nan menm. Men m respekte vi misye la. Ay vi pèsonèl misye, mwen m pa rantre ladann. Lè m wè nèg ki fè sa nou mechan anpil. N ap denigre yon nèg vi pèsonèl misye. Se te mizik misye detone, m pa gen pwoblèm ak sa. Misye detone, nou ka plen mouda misye, nou ka anvayi misye. Lè maestro ap detone, m pa gen pwoblèm. Men nan vi familyal misye, nou pa sipoze antre nan sa. Ap pran video, pa de video maestro Arly m gen la non. Si m te vle bay misye mechanste, m te ka fè misye mechanste. M te ka lage misye nan Dimanche Zen, kote m ap jwe video maestro a. Men lè m gade ki kòmsi kisa m pral jwenn an retou. Ba yo kama yo, e m ka fè sa epi demen menm bagay la rive m. Demen lè m ka fè sa epi m ap relax mwen. Pa bliye m di nou sa deja. Pa trip sou malè moun. Ou wè Fefe? M pa t janm trip sou Fefe. Nou ka wè sa cho sa, gen bagay nou pa fè ladann. Ou wè Fefe, anpil nou panse m ta pral plen mouda Fefe, m ta pral trip sou Fefe, m di non, m p ap fè sa. E dosye rezidans isi, li pa yon jwèt. Dosye rezidans isi, li pa yon jwèt. M chwazi pa trip sou Fefe. Men, m te ka trip, m te ka trip sou Fefe. M te ka anmède Fefe. Men lè m gade nan sa misye ye la, pa gen rezidans, fò m ap mete w deyò, la, m pa ka fè sa. La se mwen k pral lèd. Men tankou videyo Maestro Arly a, lemond pran ap pataje l, men nou pwouve m nou mechan anpil. Nou pran la e nou k sal. Kraze yon relasyon sa n pral jwenn. Mwen m kraze relasyon Maestro Arly a sa m pral jwenn ane la. Pandan mwen m gen bèl relasyon m la, m gen bèl vi m la, m annik fini. La m ap fini la, m moute nan chanm mwen la, m al kraze. Ale di la, m moute la, m fin fè chwa la. M tou moute nan chanm 18 la la, m al kraze. E kounye a la, èske w panse mwen menm m pral kraze fwaye nèg la, kounye a ki m pral santi m la, o wi m kraze l, m se Jimmy Danger. Non m p ap janm fè sa. M p ap janm fè sa. Ayisyen nou pwouve m nou mechan anpil. Nou la nou pwouve m nou mechan anpil. Poukisa tout moun, tout, e pa de videyo m gen la non. Men si m te vle fè Maestro Arly mal, m ta fè misye mal. Men apre sa m t ap peye l. Gon bagay ki rele konsyans. Gon bagay ki rele konsyans. Paske nou tout k ap viv la, nou tout, nou chak la gon grenn zanno kawofèv. Mwen m p ap vin la pou m fè tankou nèg ki gen plis grenn nan mounda. Non m p ap fè sa. Bagay fanmi misye pa enterese m. Men tankou si misye jwe aswè a la l detone, m ap plen mounda Maestro Arly. La e mwen k ap pale. Si misye detone aswè a, m ap plen mounda misye. Si misye al jwe l sou, m ap plen mounda Maestro Arly. Men bagay koze fanmi Maestro Arly, sa pa regade oyen cho. Nou ka wè cho sa a, nou pa antre nan vi prive moun. M pa poste fanmi moun, m pa poste pitit moun, m pa rantre nan vi prive moun nan cho sa a. Vi prive moun pa regade m. Vi prive Arly rete vi prive Arly Larivière. Bagay sa pa gade m. Paske yo rele m Jimmy Danger e mwen ki gen cho isi. Lemond la sou speaker. Lemond ap gade m e pa bliye nou gen 10 mizisyen la, madanm yo pran kòb pipi e pipi pilon 2 fwa, mizisyen yo pran 2 fwa e non nèg sa yo k pral soti la, mwen kilè la. A 7 è edmi la, nou pral bay non lis mizisyen ki pran kòb 20 000 dola, 20 000, 20 000, 20 000, 20 000, nou pral bay non nèg yo la talè konsa. Rele on fanmi, rele on zanmi, di nèg yo to a live, yo rele m Jimmy Danger, tout kò m se fent. Yo rele m Jimmy Danger, e tout kò m se fent, e dosye k ap mennen se dosye e Bidi Mazora, e ti fanm ki rele Jorana, nan Oyès 2. M pral pale avèk moun sa yo paske l fè cho. M pral chanje rad sou mwen talè konsa la. E dosye Biti, dosye Joana, yo, m pa, malerèz sa m pa konnen, vye malerèz sal sa m pa konnen. E dosye Joana m pa konnen. E m garanti nou dosye Nu Look la, e dosye Maestro Arly a mwen menm m pa ladann. E klè. E m pa pè Maestro Arly. Vi familyal moun pa enterese cho sa. Si sa timoun koral yo, yo te bare Maestro Arly, m t ap anvayi misye. La son lòt bagay. Men, vi familyal misye pa enterese cho sa. A pa gade m, mwen menm. Bagay sa pa gade m. Yon moun ka di sa w vle. Mwen menm, m respekte tout moun. Nou wè cho sa, nou gon jan n fè l. Gen bagay ki pa enterese nou. Vi familyal nou pa enterese. Mwen m pa al fè Arly pèdi madanm ni nan cho sa. Kijan m t ap santi m? M pa vin la vin plen moun a misye la nan Oya Show. Pandan lemond ap gade show sa. Gen bagay Jimmy Danger p ap fè. Gen bagay m p ap fè. E pa pè. M pa ka pè, kisa m pral pè la? On gran nèg mwen ye. On gran nèg k ap viv, k ap fè on show. Gen bagay m pa ka pè ankò. Men ann respekte moun. Ann respekte fanmi moun, ann respekte vi moun. Men m p ap vin fè l la pou m fè lèzòm plezi. Ah, mwen Jimmy sot plen moun da maestro Ali. M konnen sa n ap tann, men mwen la m p ap fè l. M pa nan manyen dosye moun, m pa nan manyen manyen vi fanmi moun, m pa ladann. Sa a, nou pa ladann. Ou wè sa, nou rale gwo bak, La m fè gwo bak nan dosye Maestro Arly Larivière. Mwen m fè gwo bak. M di nou sa klè. Show sa, m ka fè l fè 2000 moun, 4000 moun lè m vle. E mwen ki sipèsta. E mwen ki rockstar. Se mwen k ap mennen an. Di nèg yo sa klè, e mwen k ap mennen an. Gen bagay m pa menm fè pou l mennen. Mike Rodriguez, yo rele m Jimmy Danger. Se te boul m pa chanje rad sou mwen, guys, we love you. Yo rele m Jimmy Danger. E nou konnen lè sa, se lè pou m chanje rad sou mwen. Rele on fanmi, rele on zanmi, la m pral chanje rad sou mwen. Yo rele m Jimmy Danger. Yo rele m Jimmy Danger. Tounen m tounen m pral manyen dosye ti mesye ki pran 20 000 dola yo, ki pran 19 000 dola yo. E nou pral manyen dosye BT Mazora avèk vye ti malerèz sa ki pa menm gen viza, ki pa menm gen nan kenn kote. On vye malerèz k ap pale de Jimmy Danger. Guys, Jimmy Danger ap vini, mete granmoun sou nou. Jazz sa rele ka fè lan. Nan liv istwa lanmou nou dekoupab. Jodi mwen grandi, konsa m swete l ye pou ou tou. Ou fè tou, mwen fè tou. Nou koupab, nou de koupab. Ou fè tou, mwen fè tou. Nou koupab, nou de koupab. Neglijans te pote m ale, ou toujou jwe sou sansiblite m. Sa pa etone lè ou di m ou kite m. Just to see what would I do. Nan fon kè m konn se pa vre, ou fè l jis se pou te tante m. Koupab la se nou tou lè de, baby. Ou fè tou, mwen fè tou. Nou koupab, nou de koupab. Ou fè tou, ou fè, mwen fè tou. Mwen fè, mwen fè. Nou koupab, nou de koupab. Ka fè l. Jazz la. Yo rele m Love Joy. Ebyen, Samy, men rezilta la. Ici Jimmy Danger. Jimmy Danger is back, hein? 18 000 dola bling bling. Yo rele m Jimmy Danger, tout kò m anba dlo. Malere pa fè show ni jazz. BT, m pral ba w monnen pyès ou. Jorana malerèz, m pral pale de ou. Ou pa konn Jimmy Danger, m pral di w kisa k Jimmy Danger a. Cheri ou fè m fè. Bèt se cheri mèt cho. Nan lakou Miami. Sa se bòch yo sa. Ki se bèt se. Nou tou lè de. Ki koz sa rive la, konsa la? Se pa tout sa yo m te swete. Cheri ou fè, ou fè. Cheri ou fè m fè, yo rele m Jimmy Danger. Mwen menm. N ap salye Don Kato. Si ou genyen m. Don Kato k renmen cho sa. Yo di m Don Kato kouche atè l ap ri nan moman la. Se pa tout sa yo m te swete. Egel Simon nan lakou New York, ki se mèt cho sa. Yo rele m Jimmy Danger. E wi, Mazora m pral pale avè w. BT m pral pale avè w. Vye malerèz ki rele Joana ranje kò w m pral pale avè w. Ansyen fanm Vlad Enjoy. Kite mizik jwe tounen. Nou gentan gen lè tounen. Yo rele m Jimmy Danger. E pa de plenyen k genyen mesye. Yo rele m Jimmy Danger. E mwen k manyen dosye. Se mwen k poze dosye isi. Wouyy! mitan je, 18 000 dola bleng bleng, 20 000 dola zanno, 15 000 dola linèt. Ti John pitit gason, aprè cho a m ba l kado 30 000 dola. Boule l kote w vle. Egèl Simon nan lakou New York City. Wi, isi ka fè l konsa n ap fè l. Nou pral manyen dosye yo talè konsa. Nou gen lis 12 mizisyen ki pran pipi pilon 20 000 dola, 19 000 dola. Gen anpil nan nèg yo gaspiye kò yo nan fanm. Gen anpil nèg ki fè vakans a fanm. Avèk kòb pipi pilon nan. Yo pral mare nou kou krab, bann visye, bann vòlè. E yo di m gen nèg ki fè videyo tou avèk kòb pipi pilon nan. Pou tou, a tout kè m vle onore. Jazz rele Kafèl nan lakou Meksik. Pou mwen w toujou prezan, malgre tout diferans. Isi Jimmy Danger, si e pat moso boutèy m tap trennen grenn mwen depi Québec rive nan lakou New York City. Chita m ap reflechi. Yo rele m Jimmy Danger, tout kò m se fent. Ou konn menm fè moun ènmi pou m pa soufri. Kesyon m konn ap poze. E pa bliye show a pral fèt sou Oriel Show. Pa bliye al follow nou. Paj la ki se Oriel Show. Al ban nou like la wi. Trè espesyal. Lòt weekend n ap sou paj Oriel Show a. Oh, mèsi lavi. Mèsi p ap sifi. Li toujou pi bon lè w rekonesan. Lè w gade Mawozo k ap pale de Jimmy Danger, pa gon den nan dyòl Mawozo k bon. Tout den nan dyòl mawozo pouri, menm fwa mawozo pouri. Lè w ap gade fanm ki rele Joana, se yon vye malerèz depi lapli tonbe se 8 bokit ki sou tab lakay li. Lè w ap gade Biyiti fè vi l ap fimen rès siga moun. M pral ba n monnen pyès sou bann fatra talè konsa. Yo rele m Jimmy. Lanati konn tèlman jwe an favè menm zan sou wout ou wè lè w beni konsa. Sa se yon kado lavi. Nou gen lis mizisyen k pran pi pipi lonn yo. Anpil kòb sa gaspiye nan ti fanm. Kòb Nickenson Prud'homme nan gaspiye nan fanm Matinik ki rele, m pa bay non talè konsa. Wouyy! Ti, ti, Simon, le batteur. Yo rele m Jimmy Danger, depi m manyen yon dosye tout bagay fini. E mwen k gen cho mesye, le monde ap gade m la. Isi Orient cho vandredi, samdi, dimanch. Yo bare Gracia Delva k ap benyen nan pisin avèk gason. E dosye sa m ap vin avè l. Sa bèl! Djaz la! Wè l bèl! Yo bare Gracia Delva k ap benyen nan pisin avèk gason. Nèg sa yo nan gason lontan wi. Wouyy! Ti June pitit gason. Bi ti mawozo men defi nou. Lè n ap fè cho chanje rad. M gou mayo 10 000 dola sou mwen. Bi ti mazora men defi nou. Epi n ap salye vye fanm sal la men yon bon soutyen l pa gen. Gen mòl Ayiti kote w jwenn rad malerèz. M pral pale avè w talè konsa fatra. Depi w ap fè cho w pa ka chanje rad ou pa anyen. Yo rele m Jimmy Danger. E sèl mwen k vin a sa nan biz la. Nou fè cho n chanje rad. Lemond sèk ap gade nou. E pa de nèg ki sou spikè la k ap ri k ap gade non. Yo rele m Jimmy Danger. Beni, sa s on kado lavi. Pou jan w panse a mi, m pa kwè m merite sa. Madanm mwen. kòmanse di mache rad twòp. Anben cheri, kòb la pou li, anben boule l pou kont ou non. Pandan w achte studio a kòb mwen m pa di w anyen. Ebyen m achte rad w ap plenyen. Cheri ou son fanm ki beni. Ok, djaz sa rele Kafèl nan lakou Meksik. Ti mesye Meksik mwen yo ouvè kò nou kale kò nou. E ti chantè sa rele Ti Mole batè. Premye chantè Love Joy Enjoy. Ouvè kò nou kale kò nou. Nou gen show, nou gen rockstar. Non pa m se Jimmy Danger. E pa bliye avan n lage n ap jwe Take Off Mas Doudou Vwa Dò. Isi Mas Doudou Vwa Dò. Nou gen lis 10 mizisyen ki pran pi pi pilonn. M pral pale avè yo talè konsa. E nou gen dosye e papi e menm di papi. Nou gen dosye Mazora, nou gen dosye Biti, nou gen dosye lòt malerèz la, m pa konn non li, m pral pale avè l talè konsa. Vye fanm ki fè sousi l avèk kreyon e chabon dife. Fanm nan fè sousi l avèk chabon dife. Vye malerèz ki t ap dòmi sou pinèz la, m pral pale avè w talè konsa. Panse mwen fin epuize, ou vle lwen. Isi Mas Doudou vokal don. Ske w ap tann se lè lè kè m pa bat ankò. Pou w aksepte m pa gen pèsòn ki ka defann mwen. Cheri m pap fon pa. Si m ale nan chanm 16 la w tou chanpyon. Nou gen lis 12 ou 13 mizisyen la ki pran 20 mil 20 mil nan lakou Miami nan pipipilon nan. Nèg yo pa regle anyen ak kòb la. Se achte rad ba fanm. Pa kite m fè. Pa kite m fè fo cheri se ou m renmen. Gon chans ankò. Mwen soufri. Dubois cheri. Pinisyon sa twò dire. Yo rele m Jimmy Danger pantalon m gen 59 grenn bouton ladan. Bèt se cheri. Bòs seri. Papi Mawozo mizik an nou. Vlad Enjoy 17 jiyè. New Doré nan lakou Senmak. Katel New Look aswè a la menm. Mwen san defans. Di nèg yo malere pa fè cho ni djaz. Ede m plenyen. M konn kijan m mete nèg yo cho. M konn kijan pou m bese nèg yo. Yo rele m Jimmy toujou. Yo bare Gracia Delva k ap benyen nan pisin avèk gason. Ou pran tout sa m genyen nan kè m kite pou mwen. Aprè w di l pa enpòtan, nou pa pral menm kote. Avèk un cœur blessant, tankou adolesan, ou rann mwen vilnerab. Bèt se cheri, bòs serye. Annie Alerte ekri yn fanm ki jwe bòlèt plis nan lakou Miami. N ap vin ak dosye sa demen. Ou mèt kwè mwen, m pap fè yon pa ki ta. Se mwen ki gen pi gwo show weekend nan. Lemond ap gade misye a la. Ou pran Wi! sa m genyen Wi! nan kè m. Yo rele m Jimmy Danger, pantalon m gen 59 grenn bouton. Enpòtan. Tout kò Jimmy Danger anba dlo. Menm kote. Depi w pa renmen Jimmy Danger, w se graten boule. Adolesan, ou rann mwen vilnerab, san pou otan m pa responsab. Cheri poukisa? Mwen san defans. Bèl zanmi. Oky James kanpe rèd nan lakou Kap Ayisyen. Alelouya. New Doré. Nan lakou Senmak tounen. Woy. Ti John pitit gason m. Ou pran tout sa m genyen nan kè m kite pou mwen. Aprè w di l pa enpòtan, nou pa pral. Yo rele m Jimmy Danger. M gon ti non gate rele towo a. Rele fanmi zanmi di towo a live. Nou pral manyen dosye BET mawozo avèk Joana. Joana ansyen malerèz ki t ap dòmi kay moun. Nan lakou Pòtoprens k ap souse vye dan pouri mawozo yo. Ala kote fanm salòp mesye. Gad on pwoblèm. Cheri m pap fon pa m pap fon pa kite w panago m pap kite chanm 16 la pou ou. Deyò pou mete oubyen mouri pou mouri. Pap fè yon pa kita. Ok, m pap fon pa kita, m pap fon pa nago, isi Mas Doudou vokal dò, isi take off. Lè w pran yon djaz tankou Mas Doudou ki gen modèl vokal sa, nou ka di Vlad Enjoy Mas Doudou, se youn nan chantè an Ayiti la ki gen avni. Youn nan chantè ou ka garanti sou yo an Ayiti. Vlad Enjoy, Mas Doudou an Ayiti, e 2 chantè sa yo, nou ka garanti sou yo. Ki ka fè yon bagay, ki ka pote yon kou pou biznis mizik sa, pou peyi sa. Men lè w pran ekip blofè k pap regle anyen, e ann antre nan dosye demokrasi, m ap ba nèg yo love la, e demokrasi, m ap pale de yo, Orias Show pral fè yon rale demokrasi. Lè w pran demokrasi, yon ekip nèg tou sal. Bon kounye a la, lè w pran BET ki di w li gen rad, BET èske w gon mòl an Ayiti? Èske w ka rete ou leve ou start machin ou, ou antre nan yon mòl an Ayiti? Ban m ki kote k gon mòl an Ayiti pou achte rad BET? Ou son moun tou sal, k ap mache fimen rès siga moun tout kote, e nou gen dosye BET n ap jwe dimanch zen. Kote BET Sofia Martelly mete BET deyò kòm gratè nan fèt kay Mickey. Dosye kòmsi, dosye vakabon sal sa yo ye nan menm. Lè w pran BET k ap ouvè kò l la k ap pale anpil, BET son ti vakabon moun sal ki fè vi l ap fimen rès siga moun. BET e grenn nèg ki pi visye an Ayiti apre pastè Blaze. Bon la pastè Blaze fin mouri li menm sa a, m wè misye poze, li gen lontan l pa fè live de Jimmy Danger. Men ann manyen kòmsi ann pale de demo staff demokrasi a, e staff demokrasi a la, m pral fon pale avè nou. Nou atake move moun. Kounye a, lè w ap gade BET moun sal, nèg a nwè pase pous tabak, kounye a pou BET ap pale de rad, BET m gen 18 000 dola chenn nan kou m la. M gen 18 000 dola chenn nan kou m. Ou se yon vye malere podyab, fanm kite w pou afè pa bon, ou bliye tout grimas ou fè la. Ou te gen yon vye malerèz men gwosè vant li. Li menm ka pase nan pòt. E pa de kriye w kriye pou malerèz ou te genyen la. Kounye a pou BET moun sal ap site non Jimmy Danger. E la mesye, se kòmsi, se la nou pwouve m se la fin du monde. Kounye a pou nèg Ayiti ap site non moun k ap viv kote Bondye ap viv. BET kote m ye a la, m wè Bondye chak wikenn wi. BET kote m ap viv la la a, mwen wè Bondye chak wikenn. Ou nan peyi ou pa gen kouran. Kote w ap viv la chaje mayigwen. W ap dòmi sou yon kabann chaje pinèz. Ou pa sou anyen, ou pa gen anyen. Ou pa gen yon bon machin. Ou gen yon vye machin, detanzantan l ap ba w pàn ann Ayiti. Bon, kounye a la, lè w ap gade BET ki gen pou li fawouchè, bon, kote malere konn fawouchè? Ou se yon vye malere k ap mache mete rès rad sou ou, ou ann Ayiti, ou pa gen kouran, ou pa gen dlo potab, ou pa gen yon bon lopital. Ou pa gon mòl an Ayiti pou ta rantre sou pou al achte rad. Kounye a se vye BET sa a k ap site non rockstar. M konprann nou, pou cho nou ka fè moun, fò n di Jimmy, m tande sa w fè a li pa se nou k fè l. Pou cho nou ka fè moun, fòk nou di Jimmy Danger, oh Jimmy Danger. Tande byen, m pral pale avè nou la, li bonè toujou. Pa bliye, 7 è n ap bay lis mizisyen ki pran 20 000 dola yo nan PPP loan yo. Kite m pale avèk BET Mao, BET Mazora, avèk vye malerèz ki rele Stéphanie an. Ki rele Joana? Oh, Joana. Joana. E m pral pale avèk Joana talè konsa. Vye malerèz sal sa, si w wè eta, si w wè eta sa, Kounye a ki gen foli pale de Jimmy Danger. Kite m fini avèk Biti, apre sa m pral pran vye mazora moun sal, apre sa m tonbe nan Joana moun sal. Kounye a, ann pran Biti, fanm ki to pou tafyatè, e mache vale rès kleren moun, fimen rès siga moun, depi w sou, w al bat vye malerèz ou gen nan kay la. Kounye a se Biti sa, ki gen foli ranse a moun. Bon, kòman kounye a la, kote pòt an bwa ke nou a pòt an fè? Mwen m son pòt an fè. W ap viv an Ayiti, ou pa gen kouran, ou visye. E, m di nou sa, m ka fè ba nou pwazon kote m ye a. Biti m ka fè ba w pwazon kote m ye a. Paske ou son nèg djòl ou bon, ou visye, ou renmen afè moun. Biti m ka fè ba w pwazon kote Jimmy Danger ye a la. Pa djòlè m ap fè non. M ka fè bay Biti pwazon kote m ye la. E son vye visye, li tou byen fimen siga, li tou byen bwè bon kleren. M poko wè malere ki renmen bwè bon kleren tankou Biti. Biti pa sou anyen, se gen foli frekan, panse nèg sa yo ka derespekte tout moun, yo ka pale avèk tout moun menm jan, gen foli trip a tout moun. Men m tande byen, mwen bon, m pa gen pwoblèm. Ou ka di sa w vle, men Biti ou son pòv devan m. Rale ni Biti, ni Masora, rale lòt malerèz la, toujou al nan cho a san kilòt, tou pare, apre cho a kiyès k al kraze l, Vlad Enjoy. Jorana e fanm Vlad Enjoy wi, apre cho a, li pa gen machin, e moto l ap moute, tout pye malerèz sa boule nan mounda moto, kounye a m pral pale avèk Ste, oh m pa konn Jimmy Danger a non, bon ki w pral fè konnen m? Ki jan w pral fè konnen m ou son vye malerèz, ou fè li fou deja, ou fè Nouméa, Bèljik, la Dominik, ou fè Japon, ou fè Afrik. Hein? Ki w pral fè konnen m? Ou son vye malerèz, menm foto paspò, e fanm ki rele Joana, m pa konn non malerèz la. Ban m non l pliz. Malerèz ki rele Joana menm foto paspò l pa gen, bon ki w pral fè konnen m? Lè m konn vin jwe Karibe, ou konn vini? Non! Kote ke m al fè antre? Ou son malerèz menm 20 dola w pa gen. Kounye a e sa, vye mazora dan pouri pon ap pran lang avè w, kouche w, mete w nan yon vye radyo tèt anba, w ap fè yon vye cho tèt anba, kounye a w pral ki non w ap site, ah Jimmy Danger a, m tande y ap pale m de li wi, m pa konn, ki w pral fè konnen m? Ban m rale pou m wè ki eta malerèz la, kote malerèz la? Ban m rale pou n wè eta malerèz la, ban m rale malerèz la pou n wè eta malerèz la. Kote li, kote manzè? M gen la wi. Ok. Men ranyon an, ay ranyon, ay ranyon. Men ranyon k rele Joana, gade eta Joana, men ranyon an. M rale ranyon m mete l pou nou, gade sa k ap di. M pa konn Jimmy Danger a non. Ki ou pral fè konnen m? Ou gen viza? Ou konn Miami, ou konn New York City? Ki kote w konnen? Kote w vwayaje nan vi w deja? Ki bò w wè? Men ranyon k rele Jorana jounen jodi a la, e vye mazora bouke kouche l. Bon kounya la Jorana ou pa wont jan ti fanm salòp tankou w, kounya pou ap pran lang avèk mazora nan tout dan misye pouri, menm fwa mazora pouri, kounya pou Jorana pran lang avèk mazora. Kounya men sa k ap site non Jimmy Danger a wi. Mesye èske pa la fin du monde? Kounya pou debachi sa fatra sa, rale yon vye chabon dife, li fè sousi l. Ay sousi malerèz sa m ap gad la, li fè sousi l avèk yon chabon dife. Kounya pou malerèz la fè sousi l avèk yon chabon dife, kounya e sa k ap di m pa konn Jimmy Danger. Ki w al fè konnen m? Ou vwayaje deja? Èske w fè Japon, Lifou Afrik, Nouméa, Nouvèl Kaledoni? Èske w fè Lifou deja pou konn Jimmy Danger? Èske w fè Zenith pou konnen m? Menm paspò w pa gen. Bon, men malerèz sal la, gade eta sa a. Sa depi lapli tonbe, li gen nenpòt 8 galon, nenpòt 12 bokit anndan lakay li k ap pare lapli. Kounye a e sa moun sal sa, ki pa pè l pa krent, an m pa konn Jimmy Danger a non, ki w pral fè konnen m? Èske w vwayaje nan vi w deja? Ki avyon moute nan vi w deja? Menm malpas ou pa konnen. Men eta sa k ap di l pa konn Jimmy Danger. Men sa a wi. Fanm mazora. Mazora bouke kouche sa, lè depi BT sou, BT pran sa pou pase. A e pase w a BT wi. Vlad Enjoy bouke kouche sa. Sa k rele Joana, e fanm Vlad Enjoy. Vlad Enjoy gon ti machin la, li bouke kraze malerèz sa ladann, kounya se vye malerèz moun sal sa k ap di m pa konn Jimmy Danger, oh Jimmy Danger, ki w pral fè konnen m nan? Ki jan w pral fè konnen m ou son malerèz gade eta w. Gade kote w soti kounya la, podyab bi e mazora pran w, li bouke kouche w, ou bouke souse dan pouri mazora, fwa mazora pouri. Kounya fanm, kounya la se sa moun sal sa. Gade, gade eta, gade eta Joana k ap di, m pa konn Jimmy Danger. Ki ou pral fè konnen m? M pa nan nivo, m pa nan ran w, ou se yon malerèz moun sal, a laj ou pa gon ti machin. A laj ou e moto ap pran nan Pòtoprens. Ou se yon vye moun sal, al ranse a moun sal parèy ou. Gade sa k ap pale a moun. Bon, gade sa ki panse l ka pale de Jimmy Danger. Gade eta towo a, gade. Bon, gade eta fatra sa. Èske pa la fin du monde? Bon, gade sa ki kanpe la ap di, m pa konn Jimmy Danger a non. Kiyès misye ye? Men sa k ap di l pa konnen m nan. Men sa k ap di l pa konn Jimmy Danger. Bon, kijan w pral fè konnen m? Kisa w fè nan vi w? Kisa w regle a vi w? Ke mache pran lang avèk vye mazora dan pouri, menm lang, menm fwa mazora pouri, ou mache ap pran lang a mazora pou l mete w nan yon vye cho tèt anba. Avan w nan cho a, e pa de kraze nan yo kraze w non. Ou se ansyen fanm Vlad Enjoy. Mwen e pa manti m ap bay, men malerèz la, men moun sal la. Men moun sal sa k ap site non Jimmy Danger. Oh, m pa konn Jimmy Danger a non. Ki w fè konnen m? Kisa w fè nan vi w? Kisa w regle nan vi w pou w konnen m? Kisa w fè pou w konnen Jimmy Danger? Èske w fè Afrik, Noumeya, Lifou, Bèljik, Ladominik, Japon, Zenit? Ou se yon vye malerèz, menm yon vye paspò poko gen. Kounye a men vye malerèz moun sal sa k ap pale de Jimmy Danger. Gade eta sousi l. Li fè sousi l avèk yon vye chabon dife. Wouyy! Kite m fè de kout dyo. Men eta salopri a k ap pale de Jimmy Danger. Kite m, gade eta sa a. W a pase krèm pa w. Li pa di koulè l nan pase krèm. Kite m fè de kout dyo sou malerèz sa. Ok, nou fè de kout dyo sou malerèz lan. A vle di se malerèz sa ki deklare nan cho, yon cho tèt anba pou yo fè moun, fòk yo site non Jimmy Danger. Gade eta, gade kijan l kanpe. E pa sexy l sexy non. E nan mizè l ye. Ay, e pa sexy l sexy. E nan mizè l ye. Paske Ayisyen pa konn gwosè yo. E nan mizè l ye, gade eta dyòl li. Gade eta dyòl li. Dan l gaye, li pa sou anyen, kounye a e vye malerèz sal sa k ap site non m. Sa fè m fache monchè. Epi ak kiyès ou plase? Ou plase avèk vye biti. Vye biti tafyatè, depi biti sou biti bat li. Depi vye biti sou l bat li, li se fanm ni biti, li se fanm ni mawozo. Kounye a pou sa, yon timoun manman w peye lekòl pou ou, kounye a pou chita w ap pran lang avèk mazora. Pa gon dan nan djòl mazora k bon. Tout dan nan djòl mazora pouri, kounye a pou yon fanm chita pou ap pran lang avèk mazora. Ou son manman salòp. A mande sa, èske fanmi l pa wè eta nan eta li? Kòmsi, nan ki eta sa Jorana ye? E Jorana, si m pa kraze l, si m pa kraze Jorana, m ka twonpe m. Men Jorana, se ansyen gwoupi djaz wi, ansyen gwoupi kay wi. M ka kraze l, m bliye wi. Ay fatra sa m ka kraze, m gen anpil m kraze m bliye. Jorana m ka kraze l m bliye wi. Se ansyen gwoupi k ap mache dèyè Gabèl, Disip. Se ansyen gwoupi djaz wi. Bon si w wè l ka pran vye Vladenjoy tèt anba. E fanm Vladenjoy? Vladenjoy bouke kraze sa wi. Vladenjoy kraze l 2 fwa wi. Vladenjoy kraze l nan yon ti machin. E Vladenjoy kraze l la. Ah malerèz moun sal sa yo. Kounye a se vye biti moun santi moun sal. Kounye a e vye mawozo dan pouri. Menm fwa mawozo, menm fwa mazora pouri wi. Pa gon dan nan djòl mazora k bon non. Ekip dan pouri. Kounye a ou pran sa ou pran la. Kounye a oh m pa konn di ki ou pral fè konnen m. Ou son malerèz. Ou janm vwayaje nan vi w? Ou janm monte avyon nan vi w? Tout bounda pye w chaje riyèl. Hein? Ou son vye malerèz, tout bounda pye w chaje riyèl ladann, ki ou pral fè konn Jimmy Danger? Èske w vwayaje pou konnen m? Ou son vye malerèz k ap fè yon cho tèt anba avèk de nonm ou. E nèg yo konn bat ou dèfwa. E nouvèl ki vin jwenn mwen, mwen, nou, tande byen sa m pral di a la. M mèt sou m p ap kraze Joana. Si e Joana, m pa gen konn kijan l rele, m mèt sou m p ap kraze sa. Ou wè Natacha, m di si m sou m ap kraze l. Ou wè Natacha, m di si m sou, m ap kraze Natacha. Men Joana, si m sou, sa, bon, sa bay glann wi. Tonnè kraze m Joana bay glann. Eh, li pa sexy vre. E nan mizè l ye. Joana pa sexy, e nan mizè l ye, e nan grangou. E manje l pa ka manje, e pa gwosè l sa. E nan mizè l ye. Men m garanti nou, m mèt sou, m mèt fè krak, m p ap janm frape Joana. E malerèz sa yo, e mòpyon yo bay. Lè w pran yon fanm tankou Joana, e mòpyon, e klè, w al nan sa la, ou tou chaje mòpyon. Kounye a e sa k ap di l pa konn moun. Bon gade eta sa k ap di. Lè y ap mache, ok, 7 è edmi, nou pa bay lis mizisyen ki nan pipiloun yo. E Joana, yo rele m Jimmy Danger. Ou se yon fatra, ou se yon malerèz, ou pa gen viza, menm malpas ou pa konnen, e m garanti mèt sou m p ap kraze w. Paske e mòpyon bay, e malerèz ou bay, e glann ou bay. E fatra mòpyon sa m pa ta yo. Wi, e te Joana, m fin a sa. E te Joana, m fin a sa. M fin a sa, e te vye fanm biti, e vye fanm mawozo. Kounye a pou yon jèn ti fanm, ki jèn, yon jèn malerèz. Jèn malerèz k ap dòmi sou kabann pinèz, ki sa l fè deja? Ki sa l fè nan vi l? Ou gentan wè sa a se yon malerèz k ap dòmi sou pinèz. Depi yo sou moun konsa e sou pinèz yo dòmi. Mwen m di nou sa, sa m gen dwa frape lè a m bliye wi. Paske mwen m te ann Ayiti, m tou nan gwo djaz. M tou nan Disip, Sistèm B, e Kay. M ka frape l, m bliye. E yon malerèz m gen dwa frape m bliye wi. Se yon malerèz m ka frape m bliye epi m ba l 20 dola, m vin fè l dòmi nan Karibe, m fè l byen dòmi nan friz. A wi, Guy Wewe te di yon bagay, Guy Wewe gen rezon. E malerèz sa yo, depi w ba yo friz, yo tou ret la wi papa. E fanm Ayiti, depi yo jwenn friz, yo tou ret dòmi wi papa. Kòmsi w ba yo pa janm wè. A di, vye malerèz ke Joana a, m ka frape sa deja wi. E klè m tounen kraze m frape Joana. M gen dwa pa sonje. Ay, vye malerèz sa yo, si w ka pran vye Biyiti dan pouri, ou ka pran vye Mazora dan pouri, e tou de nèg yo pouri. Kounye a pou w ap gade Biyiti k ap di moun se moun lèd. Gade eta Biyiti, nèg la sanble a Bonifas, hein, nèg la nwè pase pous tabak, kounye a se Biyiti k ap pran sa moun. Vye Biyiti moun sal, o wi l abiye l fre. Ki jan w abiye a? Gen rad Ayiti, gen mòl Ayiti. Moun k ap abiye w yo, se nan Wòs y achte rad wi. E nan CVS nan Didiz wi. E Mazora ni Biyiti, rad n ap met sou yo a, e nan Wòs y achte yo wi. Wòs, Didiz. Oye ki mayo 5 dola, 4 dola n gen sou nou wi. Bann moun sal, bann fatra. Kounye a n panse nou pwòp. Lova Mix, cho peyi a. E vye zanmi nou. Lova, ou mèt sa w fè, m pa ka pa zanmi Lova. Lova e vye zanmi nou. Lova Mix, afè pa nou, gwo cho nan rezo a, Lova Mix, al sipòte Lova Mix, e vye afè pa nou. E vye zanmi nou. Jan sa ye, vye frè m. Lova Mix se frè m. Jan sa ye, m pran frè m e vye frè m li ye. Lova Mix, bon bagay, ki toujou ap sipòte nou, ki toujou anba cho sa. Men, nou pral antre nan dosye manman nèg ki pran pipipiloun yo. E dosye malerèz sa, krena sa, m ap tounen avè l nan dimanch. M ap rale sa, gade eta sousi malerèz la. Pa gon dan nan djòl li k bon. Tout dan nan djòl li gaye. Kounye a e sa, e fatra sa, vye fanm Vlad Enjoy. Kounye a la se vye fanm Vlad Enjoy sa ki bezwen ranse nan figi moun. Kounye a se Jorana ki fè vil ap pran moto, menm yon ti machin li pa gen nan lakou Pòtoprens. Kounye a sa, m pa konn moun sa non. Ou son malerèz. Ou son malerèz, gen moun ou p ap janm konnen nan vi w. Ou son malerèz, gen moun ou p ap janm konnen paske gen bagay ou poko fè nan vi w, menm malpas ou pa konnen. Ou son malerèz. Vye mazora pran bouke kouche w pou l mete w nan vye cho tèt anba nan demokrasi. A vle di, Jorana, retire kò w nan sa w son malerèz, w ap rete malerèz ti grangou visye. Ou pa gon vye, menm yon vye account ou pa gen 1000 dola. Menm yon vye account gen menm 1000 dola nou gen. Ou son malerèz, e m garanti w mete depi m antre Ayiti, m ap fè kraze w. M p ap kraze w non, m ap fè kraze w paske m pa bezwen w. Ou son malerèz. Nou menm nan Ayiti nou bay pinèz, m pa bezwen nou. E ann vanse nan lis mizisyen ki pran 20 mil, nèg yo pran 19 mil. E pa bliye, mete non pa nou, ann antre nan lis mizisyen ki pran 20 mil, ki pran 10 mil, ki pran 12 mil. Ann antre nan non mizisyen sa yo, sa e lis mizisyen ki nan pipipilonn, ki pran 20 mil, 30 mil dola, ann ale, kòmanse mete non pa nou, m gen non pa m, ann ale fè rapid, lè ap mache, e 7 34, mete non pa nou, m gen non pa m. Ou konnen la m ta benyen fanm e vye Joana moun sal m ta pran. Joana ret nan kay, depi lapli tonbe, marèl li jwe pou l antre lakay li wi. Vye Joana moun sal sa k nan demokrasi a. Depi lapli tonbe, e marèl fatra sa jwe wi. Pou l antre anndan lakay li, kounye a e sa k ap site non m ta, m reponn ou. Pase fò m reponn ou. Pase w se yon vye malerèz, depi lapli tonbe ou jwe marèl pou antre anndan lakay ou. Bon kounye a se vye malerèz ou Jorana moun sal. Fouk kilòt Jorana, e bagay mekanisyen siye men wi. Antouka isi Oriès Jean, ann vanse, men sèl sa m konnen m gon zanmi e Vladen Joy di m, m gon grenn dosye e Vladen Joy di m, fouk kilòt Jorana, e bagay mekanisyen siye men yo. Ann vanse nan dosye, nou pap twò rete sou dosye malerèz sa, on vye malerèz kap dòmi sou kabann chaje pinèz. Kote m gen tan moun Ayiti, menm kouran w pa gen, ou pa gen yon bon lopital, kounye a w panse m pral pale de ou. Ti mesye Bahamas mwen yo, kale kò nou n gen cho. Ann vanse nan dosye pi pipilonn nan. E mizisyen k pran pipilonn yo ki pa regle anyen a kòb la, ann ale kòmanse mete non pa nou, m gen non pa m. Ann ale ann vanse. Fè rapid ann ale. Ann ale m gen non pa m, nou gen non pa nou, ann ale fè rapid. Mete non pa yo ann ale. Lis mizisyen k pran kòb ki pa regle anyen, ann ale fè rapid. Ann ale fè rapid mesye. Mwen m gen non pa m, ann ale m gen non pa m. Fè rapid m gen non pa m, ann ale. Gen nèg ki di Mass Tanbou, gen nèg ki di Klass Band, Roberto, non se mizisyen n ap pale, mizisyen. Mizisyen ann ale, mizisyen ann ale. Mizisyen ann ale, 1200 moun kanpe l ka 1400 moun tou. Ann ale mesye fè rapid, ann ale mesye fè rapid. Ann ale mesye fè rapid, si n pa gen yo mwen m pral lage yo rapid mwen m pa gen tan, e lè ap mache la fò m jwe mizik, gen mizik m poko jwe, fòk m jwe mizik m gentan fè moun gen m fè. Ann ale rapid, ann ale, e dosye beats mazora, ti mesye nou la pou dimanchen. E dosye sa, e Stephania m ap fin avè w nan dimanchen. Joran Stephania, m pa gen non malerèz sa. M ap fin avè w nan dimanchen. Ann ale mesye, si n pa genyen, e kite m ale nan telefòn m chache. Nou pa gen. Nou pa genyen, mwen, e 734 e 737 ann ale. Chache non, mete non. Mas Doudou, oh, Mas Doudou pa mami non. Ann ale mete lis mizisyen ki pran kòb pi pipilonn nan ki pa regle anyen avè l. Ki bay fanm manje l nan men yo, nèg yo pa regle anyen ak kòb sa, ann ale fè rapid mete. Mwen m gen non pa m la m pral lage. Steve, ann ale mesye, ann ale. Arly, ann ale. Wi, Arly pran kòb. Arly pran kòb men e pa mizisyen, e pa mèt djaz. Nou pa nan mèt djaz, nou nan mizisyen. Ann ale fè rapid. Nicky, nèg sa byen pale, nèg sa di Nicky. Nèg sa byen pale. Gazman, m pa wè non Gazman. Ann ale. Arly, wi Arly la men Arly m poko ap prale. Arly la pou lòt wikenn. Arly la pou lòt wikenn, ann ale, ann ale. M pa nan Arly la nan moman la. Ann ale, ann pran bay lis non mizisyen, ann ale. Nicky, nèg sa byen pale. Ann ale mesye, ann ale. Paske m gen non nèg yo la, nèg yo pran 20 000 dola. Mizisyen yo pran 20 000 dola, gen anpil nèg ki pran kòb la fè vakans. Gen anpil nèg la ki pran kòb la fè vakans. Bon, kòm nou pa genyen, mwen menm ban m ale guys, mwen menm bay lè ap mache. Pè Brutus ann ale. Non, Brutus pran gwo kòb. Ann ale, nou pa gen non yo, mwen menm fò m lage. Paske nou pa gen non yo, mwen menm, fòk Jimmy Danger lage. M gen non yo la, m gen non yo la, m pral lage pou nou. Kòm n ap dòmi, mwen m pa nan dòmi, fòk nou lage, fòk lè a rive la fò m lage, paske non nèg yo la. Ann ale, premye nèg, premye nèg ki pran, premye nèg ki pran, premye nèg ki pran, ann ale, bon, m pral nan premye moun nan pou nou la. Premye moun ki pran kòb la la, wi, ki se Duckens Pierre Louis, ki se basis Harmonik lan, ki pran 20 000 dola. E basis Harmonik lan, misye pran 20 000 dola. E basis Harmonik lan, misye pran 20 000 dola. Nèg sa yo pa regle anyen ak kòb la. Nèg sa yo se achte machin pou fanm ak kòb la. Nèg sa yo se fè lòt bagay ak kòb la. E dezyèm nèg ki pran 22 000 dola, ki se Jean Charles, ki se KB Gongis Harmonik lan. Se la m pral di w nèg sa yo. Nèg sa yo tèlman mechan, ou pran 22 000, kounye a KB fè vakans. KB fè vakans a 22 000 dola. E pa bliye moun ki fil li pou yo a, yo gen nenpòt 3, 4 mil dola nan men yo. Nèg sa gon 16 000 dola nan men yo. Kounye a nèg sa pran kòb sa, Kabe fè vakans. Kounye a Kabe gon ata gaz nan non vye malerèz, ki pa gen ni anwo ni anba, ke w ba vye malerèz sa fè on biznis dra. Lage malerèz sa, lè w pran nèg tankou Kabe, ki gon vye malerèz, ki pa gen ni anwo ni anba, ki apèn rezide la, kounye a ou pran kòb sa, w ap fè vakans a malerèz sa. E malerèz sa, ou te ka lage l pou l vann, fè biznis dra sou Facebook. Vann dra, achte krèm pou l vann krèm, kounye a Kabe sa, pran kòb, 22 000 dola sa misye pran kòb sa, pou l mache fè toune, moutre afè yo bon. E la moutre w men nan ki nivo, men nan ki nivo mizisyen biznis sa rive, pandan nèg yo pa gen anyen nan men yo, pandan federal pral tape nèg sa yo di. Lè w pran nèg tankou Gongis Harmonik lan, misye fè kòb sa, kounye a misye pran madanm ni, se al Panama, ap pwouve ouvè kò l, fè grimas tankou afè l bon. Kounye a ou gon vye malerèz ki pa gen, ki p ap leve ni lou ni lejè, ou pa bay vye malerèz sa, yon vye biznis dra, yon vye biznis krèm, kounye a pou lè yo rele w, pou yo di w kisa w te fè ak kòb la. Kite m fè yon kout djo. Sa k ap pase a la, nèg yo tèlman dezòd nan biznis sa, ou gon vye malerèz, ou gon vye ata gaz, yo ba w 22 000 dola, ou ka fè yon 20 000, oubyen ou ka fè yon 19 000 dola, oubyen ou ka fè yon 18 000 dola. Ou pran 18 000 dola sa, w al fè vakans. W al fè vakans pandan w gon vye malerèz nan men w, se yon vye ata gaz. Ou pa ba vye malerèz yon biznis kadna. Si KB te entèlijan, e misye ki rele Jean Charles la, si KB te entèlijan, ou bay malerèz yon biznis kadna, yon biznis li pa ka manje. Ou ba l yon vye biznis dra pou w wè, lè leta rele w, ki jan w pral mèt kòb sa? Kounye a nèg sa yo se mache fè vakans, moutre afè yo bon. Men pwoblèm biznis lan, la ann vanse toujou nou p ap rete, e la n ap vanse, wi, la n ap vanse toujou. La n ap vanse, e nou gen Woody Delpé ki pran 19 000 dola. Nou gen Woody Delpé, mizisyen payas, Woody Delpé pran 19 000 dola. Nan 19 000 dola sa a, Woody Delpé ka gon 15 000 dola k pou li. On 15 000, on 14 000 dola k pou li. E pa bliye nèg sa fò peye moun ki fil li pou yo. Kounye a, lè w pran Woody Delpé ki nan eta sa a, madan Woody Delpé kite l pou afè pa gen bann. Aye lis mizisyen ki pran pi pilon yo. Nèg yo la lis 20 000 dola yo. N ap vin ak gwo to yo la lòt wikenn. 7 42 n gen tan devan nou genlè. Lè w pran nèg tankou Woody Delpé, Woody Delpé 100 bann, yon doktè pran madan Woody Delpé, e Woody Delpé nan 18 000 dola. Woody Delpé nan 18 000 dola. Woody Delpé pran 18 000 dola. Si misye pran 18, yo ka ba l, misye ka sòti avèk yon 14 000. Yon 13 000. 13 000 sa, e Woody Delpé te an vakans. Woody Delpé t al Jamayik. Pandan yo fin leve madan Woody Delpé, Woody Delpé se mache bò pisin avèk yon gwo tenis nan pye l. Men pwoblèm, men pwoblèm biznis lan. Alò di Woody Delpé, Woody Delpé pran 18 000 dola. E Woody Delpé pran 18 000 dola. E nou gen Natacha, Natacha, Natacha Bourdeau. Natacha pran, Natacha pran 19 000 dola. Natacha pran 19 000 dola. Se nan 19 000 dola sa, Ti Joe Zenith ap ouvè kò l ka lekòl. Se nan 19 000 dola sa, Ti Joe Zenith te gen soulye Gucci, te gen 1000 dola k ap voye an Ayiti bay Ti Joe. Natacha pran 19 000 dola, pandan l pran 19 000 dola, e pa bliye moun ki fil pou li a ap gen 3, 4 mil dola ladan l. Alò Natacha pa gen 19 000 dola vre. Pa bliye moun ki fil li a gen pa l l ap pran ladan l. E pa bliye ann vanse toujou, La nou gen Alex, Alex Tebo, ansyen gongis Carimi, kounye a k ap jwe nan Vibe, misye gen 20 000 dola nan men. Misye gen 20 000 dola nan men, ay nèg sa yo, anpil mizisyen la gen gwo kòb nan men. Men nèg sa yo, kisa yo fè ak kòb sa? E pa bliye si w gon bil serye, 20 000 dola pa ka regle anyen pou ou. Si w gon bil serye, 20 000 dola, 20 000 dola se yon jwèt. Nèg tankou m, 20 000 dola. Se yon monnen epis. Lè w pran nèg tankou Jimmy Danger, 20 000 dola, se yon monnen epis. Lè w pran nèg tankou Jimmy Danger k ap depanse kòb, 20 000 dola, se yon monnen epis. La e mwen k ap pale, mesye. Wi, sa se Jean, wi, sa se, wi, ann vanse la. Sa se Jean Alex Thébault. Ki pran 20 000. La, n ap antre nan Jeff. Jeff Medelus, ki se batè Harmonik lan, ki pran 20 000 dola. Misye pran 20 000 dola de fwa, madanm misye pran de fwa. Ay, nèg sa yo, yo pa twò razè nan moman an, nèg sa yo gen lapè nan pòch. Lè w pran nèg tankou Jeff Medelus, misye gen lapè nan pòch, misye ap degaje l ase byen. Misye ap degaje l ase byen, misye pran de fwa, misye pran nenpòt kat fwa. Madan Jeff pran de fwa, Jeff pran de fwa. Ay, nèg sa yo ap byen degaje yo la. E nou gen Roberto Martino, T-Vice, ki pran 20 000 dola. Nèg yo la, non nèg, non nèg tout la. T-Vice, Roberto Martino pran 20 000 dola. Reynaldo pran 20 000 dola. Nèg yo pral di kote m jwenn dosye sa yo. Nèg sa yo chak pran 20 000 dola. Ah, nèg sa yo ka jere sa. Nèg sa yo pa twò razè se sa. Nèg sa yo pa twò razè se sa. E Vladimir, ki se katalòg Gabèl, misye pran 20 000 dola. Vladimir Etienne, non sa, se bon non katalòg Gabèl. Katalòg pran 20 000 konbyen dola? Wi, sa nèg sa yo. Nou ta renmen konnen kisa nèg sa yo fè ak kòb sa. Nou ta renmen konnen kisa nèg sa yo fè avèk kòb sa. E nou gen Ti Pridòm, Ti Pridòm, foli rapè sa, rapè payas sa. 20 000 dola sa, se nan 20 000 dola sa Ti Pridòm Drasso, lòt vye fatra k rele Ti Woudi a, fè vi l ap met fake la. E fatra sa yo ki t al ranse Sendomeng nan la. Sa vle di 20 000 dola sa, lè Feder rele Ti Pridòm, Ti Pridòm pral di Feder li te fè videyo a kòb la. Alò, Ti Pridòm pran 20 000 dola. Ti Pridòm aprè 20 000 dola, m kwè Ti Pridòm pran 20 000 dola sa, e 9 fevriye. Ti Pridòm pran 20 000 dola sa 9 fevriye. M gen tout dat yo la. Ti Pridòm pran 20 000 dola sa 9 fevriye. Se 20 000 dola sa ki mennen Ti Pridòm nan lakou Sendomeng al fè videyo ansanm avèk Drasso, lòt vye fatra, lòt chofè kamyon an ki rele Ti Woudi a. E menm fatra sa yo k al ranse nan lakou Sendomeng, lwe bot, fè grimas, nèg yo sot yon videyo pou WhatsApp sèlman. Al di videyo Ti Pridòm nan se yon videyo pou WhatsApp. E sou WhatsApp sèlman ou wè videyo sa, ou pa janm wè videyo sa yon lòt kote. Videyo Ti Pridòm nan se yon videyo WhatsApp. E pou WhatsApp la fè videyo sa, e Maestro Drasso te ladann. Maestro Drasso te nan videyo sa, se videyo WhatsApp e nèg sa k pran 20 000 dola. Ti Pridòm pran 20 000 dola. E nou gen Emery, chantè payas, ki pran 19 000 dola. Nou gen Emery, chantè payas. E sa k fè vakabon sa yo t al drive nan lakou Miami konsa? Nèg yo gen yon ti change nan men yo. E Jay-A, gitaris tèt anba, misye pran kòb 3 fwa. Jay-A, gitaris payas, misye pran kòb 3 fwa. Misye pran kòb 3 fwa. Jay-A, gitaris payas, nou gen e nou gen Nickenson Prud'homme ki pran 20 000 dola. Nou gen Nickenson Prud'homme ki pran 20 000 dola. Mesye, tande byen, non nèg yo la, e pa manti m ap bay. Nou gen Nickenson Prud'homme ki pran 20 000 dola. Men 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan, kiyès ki manje l? Se yon vye malerèz nan lakou Matinik ki manje 20 000 dola Nickenson nan. 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan, 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan, se yon vye malerèz nan lakou Matinik ki manje l. E mwen k ap pale. 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan, madanm Nickenson Prud'homme nan kay, pa konn kote kòb sa pase. Se yon vye malerèz ki rele Ingrid. Se yon vye fanm nan lakou Matinik ki rele Ingrid, ki manje kòb Nickenson Prud'homme nan. E la m di w nèg sa yo, si la, si w ba nèg sa yo presyon, ou di nèg yo ekri fanm, y ap fè 12 fot nan sa k rele fanm nan. Nan lakou Matinik, Ingrid manje tout kòb Nickenson Prud'homme. Nan lakou Matinik, yo manje tout ti kòb abitan k rele Nickenson Prud'homme nan. Kòmsi, men, kòmsi, men nan koze biznis sa pran. Men nan koze nèg sa yo pran, yo manje tout kòb nèg yo. Marc di, chantè Harmonik lan, misye pran kòb 2 fwa. Senders Harmonik pran 20 000 dola. Nan Harmonik, grenn nèg ki pa pran kòb se tanbourinè a, paske misye poko kòrèk. Nan Harmonik, se yon grenn nèg ki pa pran kòb. Se tanbourinè a, misye poko kòrèk. Nou gen Florence El Luce. Florence El Luce pran 20 000 dola. M gen nou tout la. M gen non, m gen dat. Florence El Luce pran 20 000 dola. Florence El Luce pran 20 000 dola. Ay, tout ap pran, pandan y ap pran, fanm ap pran, gason ap manje kòb nan men yo. E Nickenson Prud'homme, fanm nan kay Nickenson Prud'homme, pa konn kote kòb la pase. E Senders Solo, Senders Solo, yo pa konn kote kòb Senders. E nou gen Ti Papi, Ti Papi pran 20 000 dola. Sa e tout nèg, sa e tout nèg ki pran, m gen non toujou, kite m chache, m gen non toujou, kite m chache. Sa e tout nèg ki pran kòb yo. M gen non toujou, kite m chache. Sa e tout nèg ki pran kòb yo. Nickenson Prud'homme pran 20 000 dola. 26 fevriye. Nickenson Prud'homme pran 20 000 dola 26 fevriye. Men kòb Nickenson Prud'homme nan, kiyès ki manje l? Fanm sa rele Ingrid nan lakou Matinik. Kounye a nèg pral di monchè, manti m ap bay. 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan, kiyès ki manje l? Se Ingrid. Nan lakou Matinik, wi, se yon bèl fanm. Yon bèl fanm, bèl grimèl. E pa bliye, fanm kay nèg yo pa twò bon. Pa bliye tout kriye wè nèg ap kriye pou fanm deyò a, paske fanm kay nèg yo pa twò bon. Paske fanm kay nèg yo, men gwosè vant yo, vant yo tonbe. Fanm kay nèg yo, menm nan pòt kay yo pa ka pase. Kounye a, lè nèg yo wè grimèl bèl fanm, nèg yo fou. Nickenson Prud'homme deklare l di fanm sa, li mèt wè l ap kouche avèk yon lòt nèg, l ap toujou avè l. Fanm ki rele Ingrid lan. 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan, se Ingrid ki manje l. Si m manti, se pou nèg yo vin demanti m la. 20 000 dola Nickenson Prud'homme nan. Fanm ki manje l ale nan lakou Matinik. E mwen k ap pale. E m gen voice note kote fanm nan ap trip sou Nickenson Prud'homme. Kote fanm nan ap di l pa bezwen Nickenson Prud'homme. E depi nèg yo fè frekan, e depi nèg yo ranse la, nan dimanche m ka yo voice note Nickenson Prud'homme. Kote fanm nan ap denigre Nickenson, li pa bezwen Nickenson Prud'homme. Aye vye abitan sa yo, yo zewo nan fanm, e m gen toujou la, m gen lis nèg yo la. M gen non tout nèg yo la k pran kòb nèt. E nou gen Jean Reno, Jean Reno Mas Tanbou, ansyen tanbourinè T-Vice la. Misye pran 20 000 dola. Nou gen Jean Reno, ki se Jean Reno Mas Tanbou, alyas Mas Tanbou, ki pran 20 000 dola. An klè, an tande byen. Si m vle pale la, m ka pale. E nou gen dosye nèg yo, pandan nèg yo pa regle anyen ak kòb sa. Apre Jean Reno, Emery, nou pale de Emery deja, e nou gen nèg la nou poko pran, nou chaje nèg la nou poko pran, e nou gen Joran, nou gen Joran, ki se madan batè Harmonik lan, li pran 20 000 dola 2 fwa. Gad on piyay nan anndan Miami k ap gaspiye, e pa de kòb k ap gaspiye, men yo fèmen sous la, yo fèmen sous la, men la, rès nèg yo n ap vin avè yo demen. N ap vin ak rès nèg yo demen. Rès towo yo, n ap pase pran yo demen. N ap pase pran nèg yo demen. E n ap pase pran nèg yo demen pou m moutre nèg yo, nèg yo pa fè anyen ak kòb la. Pou m moutre nèg sa yo, 20 000, e nou gen Marvens Bastien, Marvens Bastien pran 20 000, e nou gen Oli Dirè, Oli pran 20 000. Marvens Bastien, Nan tout kòb nèg ki fini pi mal, se kòb Marvenson ki fini pi mal. Tout kòb Marvenson fini mal, Marvenson mache manje nan restoran. M poko janm wè batè visye konsa, e batè djòl li pi bon. Nan nèg la, ou mèt frape pòt li pa yon goud, li rele Marvens Bastien. Nan de nèg la ki pa yon goud nan men yo, ki pa regle anyen a kòb la, li rele Marvens Bastien, Nickinson Prud'homme. Nickinson Prud'homme, lè 20 000 dola tonbe, e fè transfè pou tout. Nickinson Prud'homme, lè 20 000 dola tonbe, se fè transfè pou tout fanm. Matinik, Gwadloup, tout kote. E grenn nèg la, si w ba l presyon l ap fè 20 fot nan fanm. Li rele Nickinson Prud'homme. 20 000 dola tonbe, Nickinson Prud'homme separe kòb sa. Pandan fanm nan kay la, fanm nan kay la pa jwenn yon goud. Fanm nan kay la pa manje yon mant nan kòb Nickinson Prud'homme. Nou pral di wi se voye moute, wi, non. Fanm ki nan kay la pa jwenn yon goud nan kòb Nickinson Prud'homme nan. Sa e ti mizisyen yo. Sa se ti mizisyen yo m ba nou. E lòt gwo towo yo, lòt nèg yo pral soti wikenn k ap vini. Nou konnen demen samdi e dimanch zen, se la n pral gen koze.